Wè la, m pote bon nouvèl pou ou. M pral di w yon ti bagay trè senp, trè senp, trè senp, baz. Pa okipe kenn moun k ap di w, e, ale pran filtè sa pou fè videyo sa, ale ay poste hashtag sa pou fè videyo sa pi mache, pou fè views sou YouTube, sou TikTok, sou Facebook, etc. Pran ti chèz ba w chita, jis avan, gen yon grenn bagay pou fè, abòne, pataje videyo a epi mete nan favori paske w ap bezwen l san manti. Ou pa gen anyen pou fè ankò lè w ap poste yon videyo. Bat pou fè yon videyo a kalite. Wè depi videyo a gen kalite m garanti w l ap mache. Dezyèmman, ou sipoze gen yon bagay ke w fè pase nan videyo a, tankou m te ka di w, e yon mesaj. Konprann? Ou fè yon mesaj pase nan videyo a. Epi lòt moun k ap itilize app tankou Facebook e YouTube yo, k ap pran lòt videyo k ap poste yo, men sa n dwe fè. Pou videyo sa yo pa gen pwoblèm paske nou pran videyo sa yo sou yon lòt paj pou nou poste yo, nou dwe jwe yon wòl nan videyo sa. Konprann? Ou wè lè w gen videyo sa nan men w, ou jwe yon wòl ladan l, nenpòt aplikasyon p ap ba w pwoblèm pou li menm. Paske ou fè pati de videyo a. Ou konprann? Epi lè ou jwe yon wòl nan videyo a, mèt videyo a pa ka ba w pwoblèm pou li menm. Paske, premyeman, ou ka pwouve tankou la ke se yon mesaj li mal fè pase, w ap denonse l, oubyen se yon mesaj li fè pase ki bon, w ap pale de li. Ou wè la, pa gen pale anpil ki ka fèt sou videyo sa. Konprann? Jis avan, si w renmen pawòl ke m di yo, abòne, pataje, epi mete nan favori paske w ap bezwen. M gen plis enfòmasyon k ap vini toujou. Ou mèt tann. Ou bezwen avanse sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube, m pral ba w bagay. M gen bagay nan men m. M pral ba w bagay pou w met nan men w, granmoun.